Tanperati sa, yon tanperati fòkè ke li ye. Bèl moman, baby. Ok. Lè demwazèl sa w ap gade lòt bò a, se madanm mwen. Ah wi? Sa vle di, m pa bezwen fè kè w sote. Ok? Franchman, m konn kote l ye. Alo. Alo cheri. Kòman w ye bebe? Mwen byen, ou menm? Mwen la. M sou pak la wi, m ap tann ou. Ok, bebe, m ap vini. Nan konbyen minit? Bon, nan 3 minit konsa m ap vini. Ok, je t'attends. M al pale sa k nesesè. Se pa Aldo sa? Se pa l avèk yon lòt fanm? Se l avanse pi pre. Ou wè sa k pase? E, fon ti kanpe, fon ti kanpe. Bon. Se aksyon sa w ap regle nan lari a lè w di w al travay, kote w jwenn fanm sa? Lakay, ou vin nan pak avèk yon fanm, si se mwen menm ki te vin nan pak avèk yon nèg, kòman w t ap pran sa? Men, a ki enterè w ta pral vin nan pak avèk yon nèg? M ka vin nan pak avèk yon nèg epi w vin ak yon fanm. Men w konnen gen bagay biznis mwen m ap jere. Ou pa bezwen pale, se abitid ou menm. Toujou vin nan pak avèk fi, mwen menm m rete lakay. Mesye Aldo, eskize m wi, kòm mwen wè e diskisyon madanm mwen ap fè l genlè fache, se pou yon travay ke m te vin rankontre avèk ou, m ap prale. Non, non, cheri ret la, ret la. Ou deja kalifye pou travay la, travay la e pou ou li ye, ou mèt ret la ou kalifye pou travay la, ok? Pa okipe fi a k ap kraze kò l la, fi a e kò l l ap kraze wi. Ah, se kò m m ap kraze? Wi, paske se, ok, men ou konnen m gen biznis cheri, pa vre? Ou gen randevou avè l nan pou yon travay, pa vre? Poukisa ou pa resevwa l nan ofis ou oubyen lakay ou? Ke ban m di w byen, l ap sòti lwen avèk ofis la, l pa gen machin. Se sa. Li te rele m, li di m li sou plas la, pandan m ap pase, m tou vin rankontre avè l la, men m pa wè sa gen yon bagay ki grav ladan, cheri. Ok. Men m twouve sa biza, hein. Cheri, pa gen anyen ki biza. Sou pak pou travay, travay sou pak, mwen menm lakay, hein? Ban m di w, pa gen anyen ki biza. Se ou menm ki panse gen yon bagay ki biza, baby, ok? Ah wè cheri, m wè w nan pale anpil la, kiyès ou ye la? M byen kontan pou ou, m byen kontan pou ou. Cheri, sa k pase menm? Oh, kote m konn mesye sa l ap vin di m cheri a? Kote m konnen w mesye? Nan rèv ou ye oubyen ou nan reyalite? Ou ka konn si m nan rèv? E avè m t ap pale talè a la wi. Se sa vin di w. Avè m ou t ap pale talè. Ou genlè twonpe nimewo mesye. Se pa mwen menm mesye. Ou genlè twonpe nimewo. Ou wè m ke pa mari m kounye a w ap vin di m avè m ou t ap pale. Madanm li. Madanm li. Mari l. Sa e kòlèg travay li wi. Kòman kòlèg travay li a? Sa se mari m. Se sa pi dou. Kòman fè l di se sa pi dou? Kote m konnen w mesye? Nan ki diskisyon w ye avè m? Èske m konnen w? M ap fè diskisyon a mari m? Sa sa regade w. Gade ba yo non men frè. Pran zen an monchè, pran zen an. E zenyèz ou ye wi, zenyèz. Zenyèz, depi Ayiti ou wi zenyèz. W ap swiv. Gade kòman nèg fè sa mesye. Fè mwen lage lè son bout pak, an bout pak nou kraze. Gade kòman nèg rizèz. Oh, tout moun pa konprann nou la. Gade yo, gade yo. Yo, sa pa ye papa. Ah men sa wap fè, w pral gade? Ah ben, nou oblije ale nou zen an. M anvi ale non papa. Pase gran peyi wap viv la papa, m pa konprann li. Pase se gason w ye menn, bagay fi pa ka enterese w bòdè. Non monchè. Gason yo pa pote jip, pa pase pantalon pote menn. Sitou pou dam sa a ki dam wouj la lòt bò a frè. Mwen vrèman sa bon zenyèz. Wi e mwen menm menm ki rele Wideline nan. Pa vwam fè tap pale nan telefòn sa la. Sou ki telefòn ou tap pale avèm nan? Gen plizyè Wideline nan lari a. Ou wèm devan marim wap plede di ou te relem nan telefòn ou bezwen kraze fwayem, kote wòch ye la sim te jwenn yon wòch m te flanke w kout wòch, mesye si konn gen de fason devanm nan tande, zyem chèch nan kisa? Map konn dosye yo talè, map konn dosye yo talè, ou pa bezwen pale patizan. Kite w la tande, petèt madanm misye a pete tèt ou. Pa li pa janm madanm li, sa se kòlèg travay li. Gad kòman mesye frekan mesye, kote m konn mesye a? Frekan? Li pa frekan. Kòman l fè pa frekan? Li konn nimewo telefòn ou, anplis li konn non w. Wap fè m pou m pase pou koupab kounya pa vre? Ok men. Fòk pou di se pa konsi li menm ou ansanm avè l. Mwen menm kote m konn mesye a, mesye a vini lavil ou konsa. Konsa mesye a vini lavil ou, li vini ak tout. Ou kwè son bon avili mesye avili m? Ou kwè se pa konsidere m avèk mesye a pou ka byen pase ak fanm ou? Si gon bagay ki plis ke kwè, se li menm ki kwè. Li vre? Paske mesye a pa t ka vini avèk tout prèv sa pou l montre w. Li montre w prèv la konsa wi. Sa k pou di w se pa konsidere m avè l? Kòmsi, ou pa konn mesye, ok. E mwen k di mesye a w rele Wideline? E mwen k ba l nimewo telefòn ou? Si se zanmi w. M ap kite w la wi, paske ou pale twòp. Kòman w ap vire kite m la? A vle di w pran fanm devan m men nan men w ap vire devan m nan? M ap kite w la pou je chèch.